One, two, three, come on! Come on, come on. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. So, videyo jodi an, kote mwen vin pale nou, kisa ke konkonm li menm, lè nou itilize konkonm, kisa ke li gen ladan. Ok, so, men konkonm mwen an, so, kisa konkonm nan li gen ladan? Konkonm nan se yon fri, nou jwenn li tout kote, nou jwenn li tout kote. Mwen pral di nou tout sa ke konkonm nan, lè nou itilize yon konkonm, kisa li gen ladan, kisa li kapab fè pou sante nou. Mezanmi, m priye nou an gras, tout sa m pote pou nou, pran sa an konsiderasyon. Ok. Premye bagay konkonm nan li menm, li gen ladan, li gen vitamin A. Ok, so konkonm nan li gen vitamin A ladan. Dezyèm bagay ankò, konkonm nan li menm, li gen ladan, li gen potasyòm, li gen potasyòm ladan. Ok, so li gen potasyòm ladan. Lè nou itilize yon ji konkonm, sa ap ede sante nou anpil, sa ap ede sante nou anpil. So, se sa fè jodi an la, so, mwen vin pale nou de konkonm. Paske nou itilize konkonm nan vrèman vre, nou pa konnen, nou pa konnen kisa ke konkonm nan kapab fè pou nou. So, mwen di nou konsa ankò, konkonm nan li gen vitamin A ladan. Li gen fè ladan, li genyen potasyòm ladan. Ok, so, itilize yon vè konkonm chak jou, oubyen yon tas konkonm chak jou, sa ap ede nou anpil. Paske konkonm nan, li gen yon lòt bagay ankò, li gen yon lòt bagay ankò ladan, li gen yon bagay ki kont li kont kolestewòl. Ok, so konkonm nan li kont kolestewòl. Si w se yon moun ki fè kolestewòl, so chak jou ou kapab itilize konkonm nan, paske ou konnen li gen anpil dlo ladan. Li gen anpil dlo ladan, sa vle di ke si ou blende yon sèl konkonm, l ap ba ou kantite dlo w ap bezwen pou w bwè la, ou pa bezwen mete anyen ladan, ou pa bezwen mete anyen. Se annik blende konkonm nan, epi tou ou bwè l. Sa ap ede sante nou anpil, paske mwen menm tout sa m ap pote pou nou se bon bagay, bagay ki kapab ede sante nou. Mezanmi, ankouraje, ankouraje, lè ke mwen di nou fè yon bagay, pa gade videyo a epi tou nou pa gade l oubyen nou pa bay videyo anyen. Paske mwen menm, mwen la pou m pote bon bagay pou nou, m pa la pou m pote fake bagay pou nou, paske mwen menm, se avèk tout bagay sa yo, mwen menm m ap pwoteje sante pa m tou. Ok, so m ap pwoteje sante pa m tou. Sa fè jodi an, mwen vin pale nou de konkonm jodi an. Mwen vin pale nou de konkonm jodi an, so, toujou itilize yon konkonm, ok? Toujou itilize yon konkonm. Se pa sèlman lè n ap fè manje, nou mete konkonm nan nan manje. Nou pral fè yon esèy. N ap fè yon ji konkonm pou nou bwè, epi tou apre sa, n ap santi nou, nou pa menm jan ankò, paske konkonm nan li menm l ap netwaye nou, ok? L ap netwaye nou. Ou konprann? Tankou moun ki fè gaz yo tou, moun ki fè gaz yo tou, so konkonm nan ap netwaye nou anpil. L ap netwaye nou anpil. Sa vle di ke la, nou pral wè, lè nou kòmanse itilize konkonm nan, nou pral santi ke vant nou pa menm jan ankò. Sa se konkonm mwen an. Èske nou wè konkonm mwen an? Sa se yon bèl konkonm epi li vèt anpil. Ok. So, m ap salye chak grenn moun ki abòne sou chanèl sa. Mwen di nou yon gran mèsi ankò. E m ap salye tou chak grenn moun ki pral abòne sou chanèl sa. Mwen voye yon gwo kout chapo pou nou. So, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Epi se tout videyo sa so mwen te pote pou nou jodi a lan konkonm nan. So, n a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!.